y'all? It's your girl Gita and I'm back avèk yon lòt bonm! Sa ka fèt, guys? So, sa ka fèt? M gen lontan m pa poste videyo sou YouTube mwen an. Mwen gen lontan, sa ka gen kèlke semèn oubyen mwa konsa yo. Mwen pa janm poste videyo. Jodi a mwen back. So mwen back sou channel mwen an, you know. Mwen back sou channel mwen. Sa k fè mwen mande nou eskiz tou dèske mwen pa janm poste videyo. E mwen nou tout ap text mwen. N ap di Gito, poukisa ou pa janm poste videyo, poukisa ou pa janm poste videyo. Se pa fòt mwen, mwen te gen bagay pou m te regle, ok? So, mwen mande eskiz pou sa. E m panse ke pral gen videyo k ap poste kounye a, ok? So, mwen kwè m fin regle sa ke pou m regle. Gen videyo ki pral poste tou. E lòt mwa, lòt mwa, si Dye ve, ap gen anpil videyo k ap poste. Serye, ap gen anpil videyo k ap poste prank. Lòt mwa, si Dye ve, m p ap ka di nou. But lòt mwa, si Dye ve, ap gen anpil videyo k ap poste. Ok, ou konn de kisa mwen vin pale? De yon ti fi ke yo tiye Ayiti. Yon ti fi ki rele Yvelande, konsa, Yvelande yo, Yvelise, whatever. So, men foto a. Nou wè foto a. So, kòman w ap santi w pou wè ou menm ki ta nan plas sa, oubyen yon fanmi, oubyen yon sè w tou, oubyen yon kouzin ou ki ta nan plas sa? Kòman w ap santi w? Kòman w ap santi w? Mwen menm, lè m wè foto an sou Facebook, li pa pote m byen. Paske m te ka ladann tou. On sè m te ka ladann, on kouzin mwen te ka ladann, on fanmi m te ka ladann, nenpòt nou tout la k ap gade a, nou tout, nou youn nan te ka ladann. Paske nou pa konnen. Ayiti tankou yon peyi espesyal li ye. Kòman sa k fè mwen di sa, Ayiti se yon peyi espesyal? Paske ou ka di w ap fè jounen an jodi an, epi w tande se vre w mouri. Ou pa janm konnen kiyès ki renmen w ak kiyès ki pa renmen w. Senpleman, se ou menm ki pou konnen ke pou be careful, pou lè w ap sòti, ou konn kiyès ki zanmi w. E sa k fè bagay zanmi, sitou Ayiti, sitou Ayisyen sa yo, laplipa ladan yo, pa tout, sitou Ayisyen yo, yo pa konn fè zanmi. Ou ta di, ok, m trust moun nan la, epoutan menm li menm k ap fè tiye w ankò. Sa k pou di w se pa yon zanmi, m pa konn kòman l mouri non. Men sa k pou di w se pa yon konbinezon ki fèt, zanmi bagay sa yo, oubyen mennaj. Kòm m tande bagay mennaj, m pa konnen kòman l fè mouri. But lanmò an fè anpil moun mal. Li fè m mal tou. Paske m pa menm konn tifi an, but li fè m mal. Paske nou tout se jèn nou ye. Lè yon jèn konsa tonbe mouri, li pa bèl. Li pa bèl pou yon jèn konsa tonbe mouri. Li pa bèl vre. Lè w wè tout jèn ap tonbe mouri, y ap tiye jèn yo, ou pa konnen pou kisa y ap tiye l. Men moun ki fè sa, li mechan tou. Moun ki fè sa vrèman mechan nan yon sans, you know. Paske ou pa, whatever, si se mennaj ou l te ye, ou pa renmen moun nan, just, and then, ou konn sa k fè m mal lan? Ou konn sa k fè m mal lan? Yo fè kadejak sou li. Yo bat li. Yo bat li. Yo pa konnen kisa yo fè ankò avè l ankò. Epi yo tiye l. And then yo mande paran l 100 000 dola ameriken. Kounye a la, menm, wè menm moun ki ap viv Etazini, m pa kwè yo gen kòb sa sou account yo. Moun k ap viv Etazini, m pa kwè yo gen kòb sa sou account yo. 100 000 dola ameriken? Come on, man. M pa kwè moun sa yo gen kòb sa yo sou account yo. Alevwa yon moun ki ap viv Ayiti. On ti malerèz, on ti malere ki ap viv Ayiti, kote l jwenn kòb sa pou l ba ou a? Omwen ou te ka bat tifi a, ou te ka fè kadejak sou li, ou kite l, ou kite l ale. Ou kite l ale. Ou pa sipoze detwi lavi timoun nan. Ou imajine w paran l fè, li gen 21 an m kwè, pou paran fè 21 an ap okipe yon timoun, and then lè l gade pou l wè pitit li mouri, sa k tiye l, se pa maladi k tiye l, se pa anyen k tiye l, li just rete konsa, l rete lakay li mouri, yon moun ki tiye l. Èske w panse sa bèl? Non. Li pa bèl. Li pa bèl nan imaj timoun yo k ap grandi an. Li pa bèl vre. Paske timoun yo k ap grandi kounye a, yo pa konn anyen. Yo pa pran bon imaj kounye a, paske e vye imaj sèlman y ap wè. Y ap wè jèn yo ap tonbe. Sa k ap tiye yo? Menm jèn parèy yo. Li lè li tan pou bagay sa fini Ayiti. E sa k fè mwen kontan, m ap gade yon challenge yo fè Ayiti. Tout ti jèn yo, tout granmoun tou, yo mare figi yo. Epi y ap di kèlke bagay oubyen yo fè yon mizik, bagay sa yo sou foto ti dam nan. Paske li fè tout moun mal, jan ti fi an mouri a. And then yo fin tiye ti fi an, yo lage l nan yon ravin. Tankou moun ki pa gen fanmi. Ou menm ki fè sa, èske se yon ti sè w yo te fè sa tou? Èske w t ap kontan? Èske w t ap kontan pou ta wè yon ti sè w ki nan yon ravin konsa? Ou p ap kontan. Ou p ap janm kontan. Paske ou pral wè yon ti sè w konsa yo lage nan yon ravin. And then poukisa ou fè l yon lòt sa? Poukisa ou fè yon lòt sa? Poukisa ou fè yon lòt sa? Come on. E sa ki fè fòk nou tout nèt leve kanpe. Nou tout nèt leve kanpe. Pou pa gen bagay sa yo an Ayiti ankò. Pou pa gen kidnapping, pa gen tiye ti jèn parèy yo. Pou peyi a fonksyone byen. Lè n ap fè sa, tout zak sa yo, n ap fè moun ki aletranje, moun ki nan lòt peyi p ap janm antre Ayiti. Se nou menm ki koz anpil moun pa janm antre Ayiti. Paske n ap fè vye imaj nan figi moun. N ap fè yon pakèt vye imaj vre. Tiye moun pou ryen. Kòman moun nan pral santi l pou l pral Ayiti? And then, ou wè bagay lan pase pou desanm nan la, ou ka wè gen anpil moun ki te gen ide al Ayiti. Yo pa pral ankò. Pou sa k fè sa? Nou menm ki fè sa ankò. E nou menm pwòp, nou menm ki fè, menm pwòp nasyon nou pa vle al nan peyi yo a, wi. Paske nou fè twòp krim nan peyi a. Li lè pou Ayiti fonksyone byen. Li lè pou ti jèn yo ka al nan peyi yo tou al wè fanmi yo. Nou fè jèn yo pa ka al wè fanmi yo, nou fè moun pa ka al wè fanmi yo, paske nou fè twòp bagay nan peyi a, twòp san koule, twòp san ti jèn koule. Olye n ap fè vye zak sa yo, poukisa nou pa di ok, an nou fè peyi a mache, nou tout jèn ki Ayiti yo, ki ta renmen fè yon bagay ki mal, an nou fè peyi a mache. Nou ka fè l. Depi nou mete men nou, met tèt nou ansanm, nou ka fè l. N ap fè l, n ap refè l ankò. But, lanmò ti dam sa li vrèman di sou Facebook, sou tout social media. Paske tout moun ap pale de sa, li vrèman frape tout moun. Tout moun nèt an jeneral, li frape tout moun nèt. E jan yo tiye ti fi an. E jan yo mande kòb lan. Kote moun nan ta pral jwenn kòb sa pou l remèt ou? Kote moun nan ta pral jwenn li? 100 000 dola ameriken? 100 000 dola ameriken? Hein? On moun te mèt Etazini. Anvan pou fè 100 000 dola ameriken, sa anpil travay, wi. Anpil travay pou fè pou sanble kòb sa, wi. M pa bezwen di w pou yon moun ki Ayiti. Pou yon moun ki Ayiti k ap viv Ayiti. Ou panse moun sa pral jwenn kòb sa pou l ba ou? Men fò n aprann reflechi. Olye nou tiye moun nan, nou ka bat moun nan, wi, men lage l. Paske fanmi l bezwen l. Kounye w mete fanmi an nan kriye, gwo mwa desanm pral rive, fanmi nan kriye. Fanmi ap kriye. E ou menm w ap kontan. M pa kwè w ap janm kontan vre. Paske tout sa w fè, ou peye l sou tè a. Ou tiye l, yon moun ap tiye w tou. E sa k fè fòk li jwenn jistis. Fòk Evelyne jwenn jistis li. Kòm pa gen jistis an Ayiti, pa gen leta vre. But apre si gen leta fwa sa, paske fòk li jwenn jistis li. Fòk yo arete tout moun sa yo, tiye yo, pa mete yo nan prizon, paske tout sa yo fè, yo ka tiye yon moun, tiye yo tou. Pa nan bay prizon avèk moun sa yo, pwòp tiye ti jèn sa yo. Se tou, fè sa w ap fè avè yo a. E sa k fòk Evelyne jwenn jistis li. Fòk li jwenn jistis. Fòk yo ba l jistis li. Paske li inosan. Li mouri inosan. Yo bat li. Ou imajine w kilè, m ap gade foto yo mete sou Facebook. Yo mete foto sou Facebook. Li pa ka rete nan mòg lan. Tèlman yo bat li. Avan y al mouri, yo pa ka kenbe l nan mòg lan ankò, m ap gade foto an. Li di. yo pa ka kenbe l nan mòg la ankò. Li vrèman bad. Paske yo bat li twòp. Fòk Evelyne jwenn jistis li, fòk li jwenn jistis li. E pou tout ti jèn yo leve kanpe pou bagay sa fini. Si bagay sa pa fini, y ap still tiye nou. Y ap tiye nou vre. Y ap still fè menm bagay yo fè a ankò. Depi nou kòmanse ap revòlte, p ap gen bagay sa ankò. Se pou nou revòlte, guys. Kanpe. Se pou nou kanpe, nou kapab. So se video sa mwen te pote pou nou. Mwen di nou sorry ankò dèske mwen pa janm poste video sou YouTube mwen an. Se paske mwen te gen bagay mwen t ap regle. Epi mwen panse ke mwen back sou channel mwen an. Paske fòk mwen travay sou li. Fòk mwen travay pou m let's go, you know. Pa bliye subscribe channel mwen an. Voye moun subscribe channel mwen an. And then like, comment. And then toujou share video mwen yo. Toujou fè voye moun, pale moun de channel mwen an. Epi, get off it, go back. Bye.